n ap kontinye avèk etid la. Youn nan bagay m renmen nan jan Jan ekri, se ke li pa vle w bliye sa l di. Li repete yo dèfwa, plizyè fwa, nan plizyè fòm. Men l pratikman di menm bagay la, men l vire l ankò pou si w pa t tande premye fwa a, pou w kapab di w te tande pawòl sa a. Donk ki vin fè ke anpil nan bagay m pral di jodi yo, se bagay ke w tande deja. Se bagay ke w tande deja. E nou swete ke ou tande sa Lespri Bondye di avè w. Amen. Ke w pa fè tèt di. Ke w pa fè kou rèd, pase Bondye wè nanm ou, li wè kè w, li wè motif ou yo, li wè sa k ap pase nan lespri w kounya la. Gen moun ki chita la, se pa la yo ye non, se nan dine yo ye wi, nan fèt dèmè. Ok, retounen vin jwenn mwen, retounen vin jwenn mwen, retounen. Vin chita bò tab la, an nou pataje manje sa avan, epi w al deyò a. Jan m konprann de vèsè nou pral gade jodi yo, nou pral gade vèsè 28 e 29. De vèsè, m kapab di 28 jiska vèsè 3 nan chapit 3 a, se pratikman menm mesaj la. E se malere ke lè yo t ap fè divizyon vèsè yo, yo pa t enkli sa nan chapit 2 a, y al mete l nan chapit 3. Pa egzanp, ou gen vèsè premye, vèsè 2 e vèsè 3 nan chapit 3, 1 Jan, yo te sipoze nan chapit 2 a, fen chapit 2 a, ki ta sipoze fini avèk 34 vèsè olye de 30, paske vèsè sa yo ki al adisyone nan chapit 3 a, yo te sipoze nan chapit 2. But, m ap eseye kole yo konsa. Donk, jodi a, m p ap kapab kouvri tout, m ap sèlman kouvri de vèsè, men n ap kontinye avèk menm mesaj la semèn pwochèn, si Bondye vle. Gen anpil moun ki konn gade show sa a, e m gen lontan m pa wè li, kote ke sitwayen an di lòt la, kou m di sa, w ap konn sa m pale, You are not! Oh, se mwen sèlman k konn gade l. Mwen sèlman k konn gade l, pa sa? You are not! M swete Satan pa janm kanpe devan Bondye lè l ap pale de ou pou l di, You are not the father of this person. I am. Kesyon an se, Who is your daddy? Who is your father? Ki moun ki papa w? Pitit ki moun ou ye? Pitit gason ki moun ou ye? Pitit fi ki moun ou ye? M swete alafen, lè nou fin etidye de vèsè sa yo, ke w ap jwenn konfimasyon de repons kesyon sa a. Pitit ki moun mwen ye? Èske m sanble ak papa m? Èske mwen menm ak papa m nou se de gout dlo tèlman n sanble? Men, anvan nou rive la, vèsè 28 la, Jan di konsa, Kounye a la, timoun, se pou nou demere nan li. Se pou nou demere nan li pou ke lè li vini, nou pa wont. Men ke nou kapab rejwi nan prezans li. Youn nan bagay ke m reyalize, se ke Jan, li pa genyen ti wout nan mitan, se de wout, se adwat oubyen agoch. Pa gen gri, se nwa oubyen blan. Otreman di, li pa prezante nou levanjil la nan sans ke ou kapab pran l epi ou di, bon, sa a m kanpe nan mitan. Ou gon chwa pou fè. Se oubyen ou nan tenèb, oubyen ou nan limyè. Se oubyen ou se pitit Bondye, oubyen ou se pitit Satan. Pa genyen kanpe nan mitan. Pa gen kanpe nan mitan. E si w sonje, Jan ap pale, mesaj sa yo, se pou li fè w konnen, konfime pou tèt pa w. Èske vrèman ou se yon kretyen? Èske vrèman moun ke w di ou ye a, èske w se moun sa a vre? Premyèman, li demare nan vèsè 28 la, li di, Se pou ou demere nan li, paske lè li parèt, w ap gen konfidans pou w kanpe nan prezans li, e ou p ap jennen. Wont p ap anvlope w. Anvan nou pran sa sa vle di demere, an nou konprann yon bagay. Yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou tout kretyen viv an konsekans de li epi pou w sonje li. Sa se yon bagay petèt ou pa konn tande ditou, m pral di pou la premyè fwa, alò si w pare pou li. Jezi Kris ap tounen. M panse w t ap pran nòt wi. Jezi Kris ap tounen. Èske mwen viv avèk sa a nan lespri m, ke m konnen Jezi Kris, ke m rele Senyè e Mèt la, li genyen pou li tounen? E sa ki enpòtan, se ke nou pa konn ki lè. Pyè, nan 2 Pyè chapitre 3, t ap pale de yon seri de moun nan peryòd Pyè ki te konn ap di, e pa kounye a y ap di Jezi Kris ap tounen, Jezi Kris ap tounen, m poko janm wè l. Pyè di yo, ou konn sa k pase? Se paske gen yon seri de reyalite ou pa konprann. Paske devan Bondye, yon jou se 1000 an. E 1000 an se yon jou. Bondye pa limite par le tan. Paske Bondye etènèl. Nou menm nou limite par le tan, ki se tan jou m te fèt la a jou m mouri a, sa se tan pa m. Men piske Bondye li menm li etènèl, li pa gade reyalite yo an fonksyon de jodi, demen, aprè demen, li gade yo nan sans, nan kontèks etènite. Letan kapab kantifye, ou kapab di 1 an, 2 zan, 20 an, 50 an, 1 syèk, 2 syèk, 3 syèk, paske w ap mete yon limit sou li. Men Bondye li menm, li pa wè yo konsa, li sèlman wè reyalite a. E Pyè di pi ba, Jezi Kris di l ap vini, e l ap vini ankò. E fwa sa a, l ap tounen tankou yon vòlè. Si w te konn lè vòlè t ap vin lakay ou, ou t ap pare tann li, pa sa? Ou t ap kanpe bò pòt la pou w ap veye l. Gen nèg, gen nan nou ki gen revòlvè lakay nou, amèn. Nou t ap load, nou t ap mete bal nan revòlvè nou pou n al kanpe bò pòt la pou n ap tann vòlè. Ou pa konn ki lè vòlè ap vini. Ou pa konn ki lè. E l di menm jan, se konsa tou, Pitit Bondye a gen pou l retounen, e li ka tounen nenpòt ki lè. E antanke kretyen, fò w kapab reyalize Jezi Kris ka tounen pou ou nenpòt ki lè. Li ka pa tounen pou lemonn antye nan menm tan, men pou ou petèt aswè a, Jezi Kris tounen. Sa vle di w mouri. Non, nou pa kwè nan reyalite sa. Non, non, nou kwè n ap viv etènèlman, pa sa? Nou bliye ke nou genyen pou nou mouri. Tout moun bezwen al jwenn Kris, amèn. Se esperans kè nou, lapè Bondye avè w, men nou youn pa vle mouri. Nou pa vle fè eskal anba tè. Nou vle pran vòl dirèk pou syèl. Men se pa konsa sa pral fèt pou tout moun. Gen anpil nan nou ki ap fè eksperyans lanmò fizik anvan Jezi Kris tounen vin chèche nou. E Pyè di nan vèsè 11, chapit 3, vèsè 2 Pyè chapit 3 vèsè 11, li di piske lè Jezi Kris tounen tout sa n ap gade la yo, yo p ap egziste ankò, y ap elimine, l ap vin avèk yon nouvo bagay. Ki jan de moun nou ta sipoze ye? Ki jan nou ta sipoze viv? Si vrèman nou kwè ke Jezi Kris ap tounen, si vrèman nou kwè ke lavi nou limite, si vrèman nou panse, nou konnen ke nou kapab mouri nenpòt ki lè, ki jan m ap viv? Ki jan w ap viv? Èske jan w viv la montre kwayans ou? Pi ba nan vèsè 17, vèsè 18, Pyè di konsa, 2 Pyè chapit 3, vèsè 17, vèsè 18, nan vèsè 18 la, l di, se pou w grandi nan lagras e nan konesans Senyè Jezi Kris la. Ou tande sa l di a la? Se pou w grandi, ban m pran konesans la, nan konesans, konpreyansyon Senyè a. Otreman di, se pou w grandi nan pawòl Bondye, pou w konnen pawòl Bondye. Ki se egzakteman sa m t ap di w anvan mesaj la te kòmanse a. Ou dwe etidye pawòl Bondye. Ou pa gen lechwa. M pa gen lechwa, sinon ke pou m konprann pawòl la, pou m kapab kite li fè efè li sipoze fè nan lavi m. E se pratikman menm bagay sa a, sa Pyè di nan 2 Pyè 3 a, se prèske menm bagay sa a ke Jan di nan vèsè 28, 1 Jan chapit 2 vèsè 28 la, kote l di, se pou nou demere an Kris. Piske nou konnen Jezi Kris gen pou l tounen, e lè l tounen fwa sa a, l ap vini an tout, avèk tout glwa li, avèk tout fòs, tout pwisans. Li p ap vini menm jan l te vini nan krèch la ankò. L ap vin kounye a kòm le Rwa dè wa, le Senyè dè senyè. E lè sa a, ou menm, mwen menm, nou tout moun, nou gen pou nou konparèt devan l. Jan di, si w konn sa, pito w demere an Kris. La, m ta renmen w konprann sa sa vle di lè l ap pale de demere. Pou demere, foti byen ke ou la deja. L ap pale ak kretyen, pa bliye l kòmanse, li di, timoun mwen yo, pitit mwen dan lafwa yo, li di yo se pou yo demere an Kris. Pou w demere an Kris, sa vle di ou la deja, ou an Kris deja. Kote ke ou te aksepte Jezi Kris kòm Mèt e pou Sovè ou, ou antre anndan Kris. Epi l di w ret la. Rete la. Gen plizyè jan ou kapab konprann li. Gen moun ki di konsa ke, piske ou an Kris, Labib di se pou w demere an Kris, ou pa gen twòp efò pou w fè. Gen verite ladan l, men gen yon pa de verite ladan l, men gen yon lòt pousantaj ladan l tou. Ou rete anvan, gen yon seri de bagay, Jezi Kris menm li di li, ou pa gen anyen ou kapab fè san mwen menm. Donk se pou ou rete konekte avèk mwen. Ou se branch la, m se pye rezen an, ou kapab pwodui fwi sèlman lè ou rete branche nan mwen. Donk, pou ou kapab pwodui fwi a, se pou ou rete branche. Epi Bib di, tout branch ki pa pote fwi, y ap koupe yo, jete. Sa vle di, gon eleman defò, gon travay ke branch la gen pou l fè. Ki se pou l pote fwi. Se menm jan avèk elektrisite. Si w pran nenpòt bagay elektrik, li gen pwisans ladan l, li gen posibilite pou l fè yon seri de bagay, men sèl jan pou l fè sa ke l te aple pou l fè a, se pou l ploge nan kouran. Si w pran yon radyo, si w pran yon vantilatè, si w pran nenpòt sa l ye a, li genyen posibilite pou l fè sa ke yo te kreye l pou l fè a, men an li menm li pa kapab fè l. Si w dekonekte li nan pwisans la, li pa ka fè anyen. E se sa Jezi Kris vle di la lè l di konsa ke san mwen ou pa kapab fè anyen. E Jan konprann sa, Jan di, si w bezwen pou Bondye sèvi avèk ou, si w Bondye bezwen pou w pote fwi, se pou w rete konekte anndan Kris. Jan chapitre 15, vèsè 4 e 5, Jezi Kris di, Demere nan mwen e mwen menm nan ou menm. Branch la pa ka pote fwi pou kont li, se pou li rete konekte nan pyebwa a. E se la e la sèlman li kapab pote fwi. Se la e la sèlman li kapab sa li aple pou li ye a. Donk, Jan di, plis nou rete soude an Kris, se plis lè Kris retounen, n ap rekonèt lajwa. Nou p ap jennen nan prezans li. Anglè a itilize mo shrink. Ou konn sa sa vle di shrink, pa sa? W ap rete konsa epi w vin piti, kòmsi w ta antre anba tè. Se sa wi l di ki pral pase moun ki pa t demere an Kris yo. Si w pa t demere an Kris, si w pa t fè sa Kris mande pou w fè, Jezi Kris di konsa ke pou w demere nan mwen, se pou w fè sa mwen mande w pou w fè. Si pawòl mwen nan ou, menm jan mwen menm mwen nan ou a, kounye a w kapab fè kichòy. Ò, kijan pou pawòl li nan ou si w pa janm etidye pawòl li? Ou p ap ka pote fwi. Maten an, se yon bèl etid nan etid biblik kote ke yo t ap pale de kouwòn. E m pa pral pran twòp tan pou mwen rete ladan l. Men, youn nan pwen m bezwen w reyalize, se ke ap genyen kouwòn sou fòm de rekonpans. Ke Bondye ap rekonpanse moun ki te travay pou li yo. Ou kapab nan fanmi an. Men si w pa janm pwodui anyen, ou pa janm reyalize, ou stil nan fanmi an. Men pa gen rekonpans pou ou. Pa gen rekonpans pou ou. Nan 1 Korentyen chapit 3, vèsè 15, ban m gade nan vèsè 15 la, l ap pale de moun ki pa t pwodui sa yo sipoze pwodui kòm fwi, ki pa t rete demere an Kris, ki pa t fè Kris fondasyon yo, men ki t ap viv nan jan yo vle, fè sa yo vle, lè yo vle, jan yo vle. Apot la di w konn sa k pase, moun sa yo, y ap sove, men yo p ap jwenn rekonpans. Y ap sove kòm atravè lefe. E m pa kwè gen nan youn nan nou ki vle pou lè nou parèt devan Senyè a, pou l di, retire w devan m, ouvriye parese. Men okontrè, nou bezwen tande, bon e fidèl sèvitè. Se sa nou tout vle tande. Si w vle Bondye rele w bon e fidèl sèvitè, sa w ap fè pou sa? Kisa w ap fè pou Bondye, pou Jezi Kris ki sove w la, kisa w ap fè pou li, pou ke lè li parèt nan glwa li, lè w parèt devan li, pou l di w, bon e fidèl sèvitè? Se sa k fè gen anpil, tankou Jan ap pale, li di gen kèk moun k ap parèt devan Kris, epi y ap shrink. Y ap tèlman jennen, yo ka rete konsa pou yo santi y ap antre anba tè. Paske Senyè a pral poze kesyon. Ou konnen tout sa m fè, tout sa m di, tout sa w fè, tout sa w di, patikilyèman sa yo ki kontrè a pawòl Bondye, Senyè a pral pase fim nan pou ou. Paske pa bliye, pa gen letan devan Bondye. Se pou ou gen tan. Lè sa ou nan letènite kounye a. Ou sove. Paske si w ka parèt devan Kris, ou sove. Men kounye a, li pral di, bon, koute, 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 koute. Ou te batize, ou te pastè, ou te dyak, ou te bishop. Ban m gade mwen. Epi lavi w ap pase. Epi, gon konvèsasyon ou te fè avèk yon frè oubyen yon sè. Jezi Kris di, kanpe, kanpe tèt la la, kanpe la. Esplike m sa. Amèn. Pwen m vle fè pase a se, tout sa m fè, tout sa m di pral an jijman devan twòn Kris kòm kretyen. E si w reyalize Jezi Kris tounen epi lè w gade w wè se nan prezans Kris ye, ou bon. Pase lòt moun ki nan afè pa bon yo, yo pa nan prezans Kris yo menm. Y ap pral jije devan Bondye li menm. Jugement du grand trône blanc, sa se yon lòt bagay. Moun sa yo, se pa gen sove pou yo ankò, y ale. Men ou menm, Kris pral di w, m te sove w, m bay lavi m pou ou, ou te di w aksepte m. Sa w te fè pou mwen? Ebyen, n konprann ke sa n ap pale la, ke li pa genyen pou wè avèk sali. Si w aksepte Jezi Kris tout bon, ou ne de nouvo, ou sove. Gen anpil levanjil, anpil, anpil relijyon ki bay lekontrè, ki di ou fèt pou travay pou sali a. Sa a m pa jwenn li nan Bib pa m nan mwen menm. Se paske moun nan pa konprann Bib la. Si vrèman ke w aksepte Jezi Kris, ou sove. Ou sove. E Pòl di nan Women chapitre 8 vèsè premye, li di kounye a la, pa genyen kondanasyon pou sa yo ki an Kris. Si ou an Kris, pa gen, pa gen, pa gen kondanasyon pou ou. Ou sove. Sèl pwoblèm ki genyen, ou pa nan, ou pa nan rekonpans. Ou pa nan rekonpans. Donk, m ap sote kèk bagay la. Kouman m ap viv? Kouman w ap viv kòm kretyen, kòm moun ki di n ap tann Jezi Kris tounen? Reyalize ke li pi difisil pou ou pou sèvi Bondye isit Ozetazini ke li an Ayiti. Ou di, oh, kijan fè sa? Oh wi. Ayiti, ban m di w, gen anpil nan nou ki te nan grangou. Lapè Bondye avè w. Ki pa t gen kote pou nou rete, ki te bezwen kite peyi a. Pa gen travay. Nou nan prezans Bondye toutan. Lapè avè w. Nou nan Jezi Mirak 24 sou 24. Nenpòt sèvis k ap fè, nou la. Epi, nou vini nan Tazini. Nou kòmanse ap desann poul mouri. Bagay yo bon, kounye a se chwazi w ap chwazi ki pati nan poul la w vle. Yon seri de zèl kodenn, m pa kache di w sa, bagay yo fè espò, yo gwo nèg, epi n ap desann sa. Vant nou tèlman plen. E se sa Bondye t ap pale avèk pèp Izrayèl. Li di, M swete ke lè w va rive nan kote m pral mete w la, lè zafè w ap regle, ou p ap bliye m. Ki valè moun ki kite Ayiti a, fè pa t bon, yo vini isit, epi yo bliye levanjil la? Y ap fè dola. Y ap mache fè dola pito. Yo pa nan afè legliz ankò, yo pa gen tan. Yo pa gen tan. pou legliz, yo pa gen tan pou travay Bondye, paske y ap fè dola. Donk, sosyete n ap viv la, li tèlman mete presyon sou nou ki fè ke nou retire priyorite nou de Bondye a bagay materyèl. E n ap viv avèk mantalite ke plis nou genyen, se plis n ap kontan. M gen nouvèl pou ou. Se pa vre. Plis ou genyen, se plis pwoblèm ou genyen. M bay egzanp sou tèt mwen, m toujou renmen bay fè sa. Koute, lè m te gen yon sèl kay, gon seri de pwoblèm mwen gen kounye a, m pa t janm genyen. Senyè a beni m avèk kèk grenn. Men se tout lajounen telefòn m ap sonnen. Non kouri moute desann toutan. Dèfwa yo pa peye m, se kòb pa mwen pou m pran pou m peye. Tèt fè mal. M te vle konprann ke lè m te gen pakèt kay sa yo, m te, afè m te bon. Non, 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 non. Pwoblèm, plis pwoblèm. Plis ou genyen, se plis pwoblèm. Wè w ap kraze kò w pou w al fè kòb nan travay la, m kapab garanti w sa. Plis kòb la ki vini, se plis pwoblèm ou pral genyen. Lè w genyen sa w genyen, ou kapab viv avèk li. Men, kounye a ou gen mantalite pran, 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 pran. Ou tonbe egzakteman nan sa Jezi Kris te di pou n fè atansyon nan Matye 6, vèsè 19 a 21 an. Li di, Piga w ap plede bwote bagay sou latè, paske bagay sa yo se pouri yo pral pouri. Si w pa t konn sa, ou wè bèl kay ou genyen an, l ap rete pou yon moun ke nou rele ann Ayiti lèzengra. L ap rete pou lèzengra. Ou p ap antere avè l ni ladan l. M fè travay pa m nan, m di w li, m di w li, m swete w tande e konprann pou w viv avèk mantalite ke mwen pa moun bò isit, se pase m ap pase. M gen pou m kite vi sa a pou mwen ale nan lòt vi a. Esperans kè mwen se pou m al viv avèk Papa m nan syèl la, pou m kite tout bagay sa yo sou latè. Ke w fè sa eksperyans ou, ke w pa fè l eksperyans ou, w ap kite sa kanmenm. Ou gen kèk pitit k ap swete pou mouri wi. Manti m fè pa sa? Ou gen pitit ki ap tann pou mouri. Paske l konnen lè w mouri, tout sa w genyen ap ret pou li. Li rann li kont ke lè w mouri bagay la pi bon pou li. Li pa konprann. Paske l pa t travay pou li, li pa konn kijan pou l jere l, li p ap ka rete nan men l. Men nan lespri li, tout sa w genyen la yo, tout se pou mwen. So, gen separasyon ki deja fèt sou tout sa w genyen yo. Gen kèk moun ki deja di, wè machin sa a? Machin mwen l ye. Wè kay sa a? Kay mwen l ye. Wè tout sa, semèn pase a m wè l yon ti jan t ap fè yon ti touse, m wè l ap la. M wè l ap touse, m wè l ap touse. Oh daddy, how you doing, daddy? Oh, and I can't wait, man. I can't wait for you to leave, man. Kwè m si w vle. Ou poko mouri, tout sa w genyen deja ale. E lè w rive nan nivo ou pa ka pran swen tèt ou, ou konn sa k pase? Yo pran w y al lage w yon kote. Yo pa mete w nan menm state kote yo ye a non. Y al mete w, ou wè nou Florida kounye a, y al mete w Oregon. Pou yo pa oblije al vizite w. Pou sa mouri pi vit, Senyè a di. Epi yo pran tout sa w genyen. Ou wè tout sa w ap kraze kò w pou yo a? Tout ap rete e y ap pase mal. Sèlman sa k ap rete e ki ap sèvi w yon bagay, se sa w fè pou Bondye. E sa w fè pou Bondye. Vèsè 29, lè a kouri sou mwen. Se pa lè a kouri non, mwen, m pran san m pou m manyen sa m merite manyen yo. E kesyon nou te poze anvan an, kiyès ki papa w? Nan vèsè 29 la, li di, enben, si se ou youn nan moun ki ap viv konsa, Si se youn nan moun ki met konfyans yo nan Bondye, si vrèman ou konnen ke ou se youn nan moun ki jis yo, fè sa w kapab pou viv tankou yon moun ki jis. Yon moun ki se pitit Bondye. Si vrèman ke w kwè ke Bondye jis, li bon, li sen, li gran, li di se pou ou viv konsa. Si vrèman ou se pitit Bondye, se pou w viv kòm pitit Bondye. Youn nan bagay natirèlman ke nou tout konnen, se ke genyen jèn, e m swete se mo a sa, e gene, jèn e ki lakay paran. Yon seri de bagay ki nan mwen, ke pitit mwen ap pran nòmal. Ok, yo eritye yon seri de bagay, yon seri de feature, yon seri de bagay lakay mwen. Pa egzanp, ou konn wè yon moun, ou gade, se pitit entèl li ye? Mwen nou sanble. Ah, by the way, gon moun ki te nan yon trouble konsa wi. Ah, li al devan nèg la, epi se pa li ki te pitit papa a, ou konprann? Se pa li ki te papa a, ou konprann? Epi li di, oh, ou sanble pitit entèl, li di, oh. Papa li di l li sanble a se pa papa l. Men l sanble a papa l. Ah, bon, sa se yon lòt tripotay ke m p ap antre ladan l. Ou sanble ak papa w. Ou sanble ak manman w. Gon seri de fiti fizik ke lè w parèt yon kote, yo wè l, yo di sa se pitit entèl. Sa se pitit papa l. Donk, menm jan an tou, se pa konsa l ta dwe ye pou kretyen an, pou yo di, Ou se yon pitit Bondye. Èske menm jan moun sa yo te di apre Jezi Kris te fin mouri sou kwa a, yo pase yo di, Vrèman, nèg sa a, se te Pitit Bondye? Èske yo kapab di sa pou ou? Èske yo kapab di sa pou mwen, ke vrèman nèg sa a se Pitit Bondye? Otreman di, nou wè nan li tout karakteristik pitit Bondye yo. Èske se reyalite vi m? Èske se reyalite vi w? Genyen moun ki vire sa tèt anba, ki panse ke se pou ou viv byen, dwat, pou w kapab vini pitit Bondye. Se lekontrè. Se paske w se pitit Bondye ki fè ke w pral viv yon lòt fason. Paske Bondye adopte w nan fanmi l. Youn nan bagay ki fè nan adopsyon, lè nou adopte yon timoun natirèlman, timoun nan pa genyen trè fizik nou. Li pa genyen trè fizik, li pa gen nen nou, li pa gen je nou, li pa gen men nou, li pa gen anyen fizik. Petèt li ka pran nan kèk nan tanperaman nou, si l ap viv avèk ou pou yon peryòd de tan. Men lè ou antre nan wayòm, nan fanmi Bondye a, lè Bondye adopte w nan fanmi l la, se yon lòt bagay li fè pou ou, li retire vye ou menm nan, epi l mete yon lòt moun la. Li fè yon transfòmasyon radikal de moun ke w te ye a, a moun ke ou vin ye kounye a, paske w se pitit Bondye. Paske Bondye se papa w. Li transfòme lavi w. E nou pa kapab eksplike kouman sa fèt, paske se avèk pwisans li sèlman li fè l. E Akt premye vèsè 8 di konsa ke lè Lespri Bondye vini sou mwen, lè Lespri Bondye vini sou ou, l ap ban nou pwisans. Pwisans ki pou transfòme m, bagay ke m te panse m pa t kapab fè pou Bondye, kounye a m rann mwen kont ke m kapab fè yo. Apot Pyè di nan 2 Pyè chapit premye vèsè 3, li di, avèk pwisans Bondye, li ban mwen tout bagay ke m bezwen atravè konesans mwen de li menm, pou m kapab viv pou glwa li. Li ban mwen sa m gen bezwen an. Li ba ou sa w gen bezwen an, si w ap viv pou li, si ou se pitit li. E vèsè sa a, m renmen l nèt. 1 Pyè chapitre premye vèsè 17. M renmen tradiksyon sa a nèt. Li di, koute, m ap di w yon pawòl byen. Si w gen, si w rele Bondye Papa, li menm ki pral jije tout moun selon sa yo fè, selon konpòtman yo, selon sa yo fè, m ta swete ke w gen krent pou Bondye. Si w kanpe pou w di Bondye se papa w, si nan priyè w ap di, Papa cheri, Papa selès, si w fè priyè sa a, Pyè di, ou konn sa k pase? Fò w viv tankou pitit Bondye. Fò w viv yon fason ki pap fè Lespri Bondye ki nan ou a wont, jennen. M ap fini avèk yon tèks ke nou te kouvri la deja, men m panse ki vrèman enpòtan, e n ap kouvri plizyè vèsè, men m p ap rete twòp ladan yo. Nou nan Efezyen chapitre 4, vèsè 21 a 32. Kouman pou viv kòm pitit Bondye? Lapè Bondye avè w. Tout moun ta bezwen konn sa, amèn. Amèn. Sitou nan mitan kretyen, amèn. Nou ta bezwen konnen kijan pou nou viv kòm pitit Bondye, pou moun lè yo gade mwen, pou lè yo gade ou, pou yo di nou sanble a papa nou. Vèsè 21 an di konsa, Piske ou te tande apwopo de Jezi Kris, e ou te konprann verite ki sot nan li yo, ou gen pou w wetire nan ou ansyen moun ke w te ye a, vye fason ke w te konn ap viv yo ki pouri, ki kòwonpi nan mond sa a. Okontrè, se pou ou kite Lespri Bondye renouvle lespri w, renouvle panse w, renouvle atitid ou, pou mete rad nouvèl moun ke w ye a ki kreye nan limaj Bondye. Wow! Ou tande sa m di a la? Piske ou te tande pawòl Kris la, ou aksepte yo, vye moun ke w te ye anvan an, ou pa kapab rete vye moun sa a ankò. Ou gen yon kostim nèf pou mete. Lè ou te avèg, ou pa t wè, de je w te fèmen, ou te met nenpòt bagay sou ou, men kounye a je w klè, ou pa ka pran menm manto sal la pou mete l sou ou epi pou santi w alèz. Si jamè ou ta pase men w pran w mete san w pa t gade, ou gen pou santi l kòmanse grate kò w. Lapè avè m. Lapè avè m. M fèt m santi m mal alèz lè m pran vye manto sal ke m te genyen an pou m mete l sou mwen ankò. Pase Bondye netwaye m. Vèsè 25 la di, li di donk, sispann bay manti. E pou nou di pwochen nou verite. L ap pale avèk kretyen anndan legliz, wi. Piske nou fè pati de menm kò. Epi piga w ap fè kòlè, epi kite kòlè a fè w pèdi kontwòl ou. Okontrè, ou pa menm kite solèy la kouche sou kòlè ke w te fè. Si w te fache, anvan solèy kouche, se pou w ale rekonsilye w avèk moun ke w te fè kòlè a. Paske lè w fè kòlè, vèsè 22, oh, di mwens, vèsè 27, lè w fè kòlè, w ap viv ladan l, ou bay Satan pye sou ou. Satan di ou se moun pa l, li ka jwe avè w. Li ka sèvi avè w pou glwa pa li, paske w genyen bagay nan ou ki se pou li. Ou gen vye manto sal la, li sou do w toujou. Satan di, a, bon, sa se moun pa m li ye. Menm lè w wè l ap fè gwo mesaj, l ap bay mesaj, l ap chante nan koral, l ap fè tout bagay sa yo, se afè pa m sa ye. Advèsè a kanpe, l gade w, li ri. Vèsè 28, Si w se vòlè, si w te konn pran afè moun, si dwèt ou te long, se pou w kite vòlè. Okontrè, se pou w travay. Kounye a, olye pou w ap pran zafè moun, se bay w ap bay. E pitit Bondye yo l ap pale la, ki jan yo viv? Ke okenn vye pawòl dwat e gòch pa sot nan bouch ou. Bon, èske vèsè sa a, m gen enpresyon vèsè sa a tou nèf. Vèsè sa a, m pa kwè l te nan Bib la lontan. M gen enpresyon se yon vèsè ki vini apre pandemik la. Paske tout sa yo m ap li yo la yo, moun legliz konn tande yo, lapè Bondye avè w. Ayayay. Ye vye pawòl, dwat e gòch. Moun k ap di betiz, se sa m ap pale avèk ou la. Moun k ap di betiz. Gon seri de kretyen ki pa ka ouvè bouch yo san yo pa di de mo betiz avè l. Lapè Bondye avè w. Li di ke pawòl sa yo pa sot nan bouch ou. Okontrè, sa k pou sot nan bouch ou, se bagay ki pou edifye lòt moun, bagay ki bon pou yo tande, bagay ki ka ede yo grandi. Se sa k ta sipoze ap sot nan bouch ou, se sa ki ta sipoze yon pawòl dankourajman pou yo. Vèsè 30 la di, Piga ou atriste Lesentespri Bondye ki nan ou a. Paske si w se kretyen, Lesentespri Bondye ap viv nan ou. Gen de atitid ke w genyen, gen de fason ou aji, gen de fason ou pale, Lespri Bondye a pap kite w. Paske li deja la deja, li sele w deja pou le sali, li reziye l li la. Ou pa konn wè, w al kay yon moun, sa se granmè, granpa ka konprann bagay sa, w al vizite granmè, you know, timoun ou yo, epi lè w rive gen yon seri de bagay y ap fè anndan kay la. Bagay yo fè w mal, men w oblije ret la. Ou konprann? Ou oblije ret la. Lespri Bondye nan ou, l ap viv, epi l gade pou l wè ki jan w ap viv. Li di, oh, ouf, m gen travay m fè ak sa. M gen anpil wout pou m fè avèk sa. Ase, li p ap viv nan jan li ta sipoze viv la. Epi nan vèsè 31 an di, retire nan ou tout vye e move fason, move jan, e moun ki an kòlè toutan, moun k ap di vye pawòl pa bon, moun ki ap fè ti bonè met nan tèt moun, sa se moun k ap fè ti bonè. Nou konprann sa sa vle di, wi? E pa sa ale odela de tripotay. Y ap kreye yon istwa. Li kreye yon istwa pou l foure nan tèt yon moun pou l sa sal ou. Li konnen l pa vrè, wi. Li konnen l pa bon, wi. Men l fè l kanmenm paske l bezwen avili w, li bezwen sal ou. Vèsè sa a di moun ki se pitit Bondye yo, yo pa kapab konsa. Epi l di tout lòt vye konpòtman ke w te genyen anvan w te rankontre Kris, anvan w te konn pawòl Kris, wetire yo nan ou, men okontrè, vèsè 32, se pou w gen bon jan ak tout moun, se pou w gen kè nan men pou tout moun, se pou w padone youn lòt, menm jan Bondye padone w an Kris. Èske Bondye padone w an Kris? Èske w se pitit Bondye? Semèn pwochèn nou pral wè, kwake jan nou ye a, Bondye aksepte nou kòm pitit li kanmenm. Kiyès ki papa w? Ou gen repons kesyon sa a? Nou pa la pou n jije okenn moun. M pa la pou m jije okenn moun. Paske mwen menm tou m gen bagay lakay mwen k merite korije, amèn. M gen bagay lakay mwen k pa dwat. Lapè Bondye avè w. M gen bagay lakay mwen ki merite travay pou Lespri Bondye kontinye retire yo, pirifye m, sanktifye m, mete m nan nivo m sipoze ye a. Nou tout nan menm nivo a. Devan Bondye, nou tout, se sèlman anndan Kris nou vle di yon bagay. Men èske nou kite Kris fè travay la nan nou? Èske nou mete nou disponib pou Senyè a travay nan nou? Ke sa ki gen pou zòrèy, ke sa ki gen zòrèy pou koute, tande sa Lespri Bondye di a legliz. Si jodi a ou tande vwa Senyè a, pa fè kè w di. Ke gras Bondye rete avèk ou.